Bon sans, plis konsyans, plis lanmou pou Ayiti ap fè nou wè nesesite ki genyen pou aktivite espòtiv yo rekòmanse nan stad Sylvio Cator, nan Ranch Kwadèboukè a, nan Sant Espòtif Dadadou e nan tout espas Ayisyen te konn fè spò ann Ayiti ki fèmen depi kèk ane. Bay espòtif yo yon chans pou yo ka fè sa yo renmen, sa yo ka fè, sa yo abitye fè. Bon sans, konsyans ak lanmou pou Ayiti. Gen anpil gwo jwè k ap soufri ann Ayiti. Yo bezwen yon tèren pou yo ekspoze talan yo. Ann kite bon sans nou anime nou. Ann reveye konsyans nou. Ann kite lanmou nou manifeste pou Ayiti. Timoun yo, jèn yo e adilt yo bezwen fè spò. Ba yo espas pou yo fè spò. Bon sans, konsyans, lanmou pou Ayiti ap konvenk nou pou nou kite moun fè spò san kè sote nan peyi a.